wè lòt bò a la? Se pa ti pitit frè Will ki nan legliz la? Gade. Hey, ti cheri. Vin manmi pale w cheri. On ti bagay m ap bay nan machin nan. Vin ede m ladan l. M ap bat pou m sat li l pa ka sat. E pa anyen m ap mande w pou fè nan machin nan avè m nan. Se bezwen m bezwen konn a kilès ou ye la. Boyfriend mwen. Boy ki w? Boyfriend mwen. Boyfriend? Ou pa konn nèg sa a ou avè l la? Pou jan m konnen papa w redi pou ou, sa m konn papa w ap fè. Nan legliz la se de ou sèlman l pale. Pou avèk nèg sa, ou pa konn nèg sa non. Ou wè pifò fi nan zòn yo se fanm. Epi malfektè pase ki. Kòman w fè la? Madanm, jere biznis, tande. E vre pitit mwen, non men lò pou ap konprann. Mwen menm, mezanmi, m ap pale tifi a pou byen l. E m konnen nèg sa se yon malfektè l ye, li jwe pitit tout moun nan zòn nan. M ap pale l pou byen l, sèl bagay m ap priye Bondye pou l pa t al di malfektè sa m te pale avè l, paske m pa vle nèg sa vin mete bout devan lakay mwen. Oh, kache timoun isit pa bon. Tifi a di m jere biznis mwen. Epi byen m ap fè pou li wi. Ebyen Bondye, ou konnen, kòm papa l legliz. Al fè wout nou. Oh, ban mwen rele Fransley non pou m jere. Hello. Kòman w ye? Ah, mwen byen wi. Ou wè kiyès la? Mwen kiyès wi, kòman w ye zanmi m? Tout bagay ok? Oh, men lage l nan fal mwen. Ebyen, pa gen pwoblèm. Ou konn sa k pase la kounya? Ya, ya, ya. Ah, mwen gentan pale avèk Woodmy. N ap planifye yon ti fèt lakay la. Ke ou menm mete w sou men w, semèn nan ki ap vini an, m ap rele w, m ap gentan ba w jou a, ou menm pou w ka gentan vini. W ap travay wi la, gwo koze men, sa w fè fèt. M pral zèl ou yon 200 dola la. M te gentan di w sa cheri, m te di w kòman m ap fè l. Kounye a ou menm se met gason nan ou, met gason nan gason w. Sa m pa konnen non, depi m fin lage fanm nan ba ou, m pa konn anyen ankò non. Pa met jènjan sou mwen cheri. M wè w ap travay, ou konnen m se yon nèg ki likid, ou pa bezwen pwoblèm. Ou pa travay jan w ka travay, w ap benefisye anpil bagay chouchou. Sèl sa m ap travay, ou konn bagay yo deja. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Mèsi anpil men ou fè bout djòb wi. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Ya, pa gen danje, pa met jènjan sou mwen, mwen kòman m ka jere fanm nan. Oh, madam, silvouplè m pale w. Mwen menm w ap rele a? Yeah, ou menm menm wi. Ou pa respekte tan, poukisa w rele m menm? Ah, m chwazi rele w konsa. On ti kesyon m ap poze w. Poukisa, poukisa w antre jou ou wè m ap mache ak mennaj mwen epi ou gen dwa jwenn mwayen w rele l ou di l konsa, ou fè l konnen se malfektè m ye? Hein? Poukisa ou gen dwa di sa? Èske m manje pitit ou deja oubyen m manje mari w? Monchè, m wè ti pitit la ap mache avè w, se yon granmoun mwen ye, m gen pitit fi tou. M rele l m ba l yon ti konsèy, m pa di w se malfektè, si w konnen w malfektè, ou se yon malfektè. Men pa sa m te di l. Ou pa konn kiyès ki rele Redji a? Non, m pa konn Redji a non. Se vre? Non. Kiyès ki Redji a menm? M ta swete ke ou chache konnen kiyès ki Redji tande. Anben, depi w di m. Antouka, ok. E si e te yon gason te ye, mwen konn tout sa m t ap fè. M te ka manje w kòm se yon fanm, m pa manje fanm konsa. Kòman w t ap manje m nan sa m ye? Sa m ye w t ap manje m nan? E sa yo pa bezwen sèlman yo manje wi. Ou gen chans se yon fanm ou ye, m pa bay fanm konsa. Mesye o, gad yon traka. M rele ti pitit la m ba l yon ti konsèy, men l rele nèg li, l di nèg li konsa, m te di l se malfektè. Bon, nèg sa, si l te manje m vre, ale wè al tcheke èske l tcheke pou l wè si l ka manje m, li pa kapab wi. Epi m p ap sispann pa bay konsèy a jèn timoun yo. Madam Moni. Oh, mwen trè byen, wi. W ap fè on ti mache nan zòn nan? Ah, m ap fè on ti mache la. Oh, sa k pase? Kòmsi m wè depi lè w sot anwo a w ap pale. M wè w ap pale pou kont ou. Sa w genyen, ou oke? Ah, pitit mwen, e pa ti pitit mesye Wil la m te wè l avè nèg ki rele Redji a. Mwen rele l pou m ba l on ti konsèy. L al esplike nèg la, di o m te di l mesye a se malfektè l ye. Mwen menm, men sa m ap pale la, m di tifi a manke fè nèg la touye m. Ah, pitit la lage m nan zen a nèg la, pitit. Nèg la di m se pa t on fanm mwen te ye, li t ap manje m. Li t ap manje w? Wi. Oh, li te mete w sou tè a? Bon, sa k pase ti dam sa menm? Jan l bon timoun, on ti dam poze, m pa ta panse sa non. Ou si se li menm? Li menm, m te wè l. Kisa? Vye malfèktè sal sa, li pa konn ba, kòmsi li lan zòn nan la, li pa tande pale de malfèktè a? Konbyen nèg li renmen, li pa, ou mèt te preche yo k ap tande. Timoun isi se konsa yo ye. Lè w ba yo konsèy yo pa pran. E apre lè yo fin pran y ap di yo wi, manman entèl te pale. Ebyen, madanm, fò w pridan tande, ou wè jenn fanm isit, lè w ap ba yo verite a, se ou menm yo pase tande. Just kite l non, lè Reji fin bouyi l, la degaje li. Oh! Nan eta sa tifi sa ye? Hey Woodmay, kòman w ye? M te byen bezwen w wi. Yes boo. Ou konnen demen si Dye vle, ou konn bay yo deja, m te di w deja e fèt la demen si Dye vle. Oh yeah, ou te gentan di m sa deja wi. Mwen jis di w sa, just pou w ka prepare nou, m ta swete w la. Tout bagay gentan prepare kòkòt. M gen de twa moun tou ki ap avè m. Hey baz, sa k gen la? Sa k gen? Hey, ban m di w, pa bliye ou konnen fèt la e demen si Dye vle. M konnen sa cheri, m gentan prepare pou sa. Ou prepare wi? Ebyen m ap tann ou wi. E jou m ap tann li jou la pou tout bagay ka fèt. Oh ok, ebyen m ap tann ou demen si Dye vle. Pa gen pwoblèm chouchou. Ebyen ok. Dakò, m kontan wè w. Ok. Ou konnen, patnè sa ap nan fèt la wi demen si Dye vle. Vrèman? Ou konnen, gran bagay, m p ap fè bagay kokorat tou. Oh, bèl demwazèl. Bonsoir. Bonswa, mesye. Anfòm. Bon jan w rele m la, se yon enfòmasyon, ok. Men si se yon lòt pawòl, si se koze, paske mwen m pa sou sa. M pral marye mwen menm, mesye, m pa gen tan pou m tèlman pale avè w. Ebyen bon, m byen kontan. Dèske se maye ou pral maye, men ou ponkò maye. Nou menm, menm si nou gen madanm nou lakay nou, nou pa ka wè fanm pou nou pa koze. M panse m ta pèsevere toujou ou pase ou ponkò maye. Mesye, kite mwen, m pa gen enfòmasyon pou ou ankò. Se vre? M panse ke n ap wè yon lòt lè. M toujou la nan zòn nan. Se vre? Ebyen ok, m toujou la nan zòn nan tou. Mesye, se pa fanm nan pa banm nimewo a. Sa k pase? Gadon tenten mesye. Al chèche l mennen ban mwen. Sa se rans sa.